Anyen pa bon nan bouch mwen. Tout sa m goute san gou. M bwè dlo, m pa konn si se dlo. M manje piman, m pa konn si se piman. Pa fatige w, ban m teste pou mwen avan. Se doktè m ye. Dòk! Bon, mwen gen anpil inventory m ap fè jodi a. Gen anpil medikaman m pa gen. M pa gen Tylenol, m pa gen Soumounol, m pa genyen. Wi, rantre! Ok. Oh. Oh, dòk, bonswa dòk. Kòman w ye? Nou trè byen, wi. Kòman sa ye? Tout bagay trè byen, doktè. Mè wi. Bon, ou te fè yon pase wè nou jodi a la, m kontan wè w. Yeah, m se Mèt Sandro, Ok, m kontan. Avoka du barreau de Port-au-Prince. Ok, mwen m se Doktè Piyay. E m vin isit, m vin fè yon ti sejou la, ou gon bèl biwo, bèl ofis, m renmen sa. Donk, pandan m ap pase deyò a, m wè l make, m pa konnen, m pa fin twò fò nan domèn bagay New York. M wè l make, kòmsi m ta di w, si m jwenn trètman, M ap ba w 100 dola. Non, si m jwenn trètman, m ap peye w 20 dola. Si w pa ka trete m, w ap ban m 100 dola. E vre? Wi. Si m pa ka trete w, si w vin isit la, ou pa jwenn trètman, m pa ka trete w, m ap ba w 100 dola kach. E si. E si w trete, w ap ban m 20 dola. 20 dola sèlman? Wi. Oh, lasante pa gen pri, mezanmi. Men dòk, m gon pwoblèm. Ou wè, m te byen gwo, vant lan kase. Ou wè, menm pantalon m pa ka chita sou mwen, fò m sere l, ou konprann? Sa k pase, dòk? Anyen pa bon nan bouch mwen. Tout sa m goute san gou. M bwè dlo, m pa konn si se dlo. M manje piman, m pa konn si se piman. M manje sik, m pa konn si se sik. Dòk, fè yon bagay pou mwen, fè m jwenn gou bouch mwen non. M t ap twò kontan ba w 20 dola, wi, doktè. Pa fatige w, ban m teste pou mwen avan kisa w gen. Ou wè jan m pa bon, dòk? Ok, m konn sa m pral fè pou ou. Ou pral trete la pou la. Sonje byen sa m di w wi. Si w vin isit la, m pa ka trete w, m ap ba w 100 dola. Men si m trete w. Doktè, soulajman m bezwen, doktè. 20 dola m prè pou m peye w, doktè. Si m trete w, w ap ban m 20 dola. Sa w ka fè pou mwen? Ok. Ou wè lòt bò a la sou tab la la? Lòt bò a la, ou wè li? Tab lòt bò a? Wi, tab lòt bò nèt la. Ok. Ou wè 4 bwat bò kote. Yeah, m wè 26. 25, 24, 23. Yeah, ok. Dèyè bwat 23 a gon ti bidon dèyè l, ou prale w ap pran ti bidon sa mwen. Pran l vini, vini avè l. Wi, lòt bò a. Ebyen ok, doktè. Pran l vini avè l. Oh, ou gentan tounen? Ok. Vwala. Ti bidon sa a, m ap ba w yon bouchon ladan l. Pa vre? Ou di se gou bouch ou pa ka gen, pa vre? Yeah. So, ti bidon sa a, m ap ba ou yon bouchon ladan l, epi la pou la w ap trete. La pou la? La pou la. Pa menm soti nan pòt la la w ap trete. Oh, m t ap kontan, doktè. An nou gade. M t ap kontan. An nou ale. Men si m pa trete, w ap ban m 100 dola. Wi, si w pa trete 100 dola kach. Si m pa gen gou bouch mwen, w ap ban m 100 dola. Monchè. Tout sa m goute pa bon nan bouch mwen nan, dòk. Tande, tout kliyan k vin nan doktè Piyay. M te gon wonn big pa pou bagay sa m fini wi. Pa fatige w, pa fatige w. Wè tout kliyan k vin nan klinik Piyay, yo pa janm soti la san yo pa geri. Goute sa. Oh, mèsi doktè. Ou mèt goute. Fè m konfyans. Goute. Goute. M pa pran dòk. 100 dola kach si w pa geri. M ap goute si w pa geri. Ou mèt goute. Se doktè m ye. Dòk! Oh! Men monchè, ou anraje menn, se gaz ou ban m bwè la wi doktè. Ebyen vwala, ou gen gou bouch ou kounya. Kisa? Paske ou ka wè l gen gou gaz. Non, m pa ka vin la kon m pa gen. Non, ou te di ou pa gen gou bouch ou, pa vre? Wi! Ki gou sa gen? Ou pa ka ban m bwè gaz doktè. Ebyen, se yon gaz li ye paske ou gen gou bouch ou, ban m 20 dola kounya. Ou gen gou bouch ou, paske ou goute se yon gaz li ye, ban m 20 dola. Misye pran m. Doktè, oh mèsi ou fè bon travay doktè, m apresye sa. Nou travay, se konsa klinik li a travay, nou pa jwe bò isit la nou menm. Misye pran m, misye pran m. Doktè, yon sèl 20 dola m genyen doktè. Ah monchè ou oblije paske kondisyon, kondisyon se mèt. 5. 5 dola? 10. Oh, gad kòman yon kliyan ap ban m yon kòb. Ok, 20 dola. Oh. Ebyen ou pa dakò travay la? 20 dola. Ok? Mèsi, papa. Pa bezwen. Dakò. W a gra kòb la, kòm w mèg. W a gra. Ayayay. Met sa. Bon, mwen m gen sekretè a m ap peye la kounya la, e m poko fin fè kòb bil sa. Fò m fè kòb la sou yo kanmenm. Paske depi yo tande piyay, yo vin nan piyay. E m ap geri yo tou. Depi ou vin la, ou pa ka pa trete. Ayisyen yo di w. E Ayisyen yo di w, ta renmen piyay, y ap jwenn piyay. Wi, rantre. Oh! Ah, se la, se la kanmenm. Kòman w ye menm? Apa w tounen, m kontan wè w ankò wi. Doktè, bon bagay! Kòman sa ye? Ah, doktè, ou geri m, ou fè bon travay. Gou bouch la bon. Ah, ou manje bon diri, bon mayi moulen. Yè m rive lakay la, m frape. Ou ka wè vant lan pa menm jan ankò. Bon bagay, doktè. Se sa k doktè Piyay la. Ah, monchè, bon bagay. Sa k pase? Ou fò pote yon ti bagay pou nou? Sa k pase? Ou bliye? E sa m t ap di? Sa m t ap di w la? Ou fèk salye m, ou di m ou manje byen kounya. Oh wi, m manje byen. Ou gen gou bouch ou kounya. Men ta sanble memwa a pa fin bon. Oh, doktè, men sa k pase? Pou m vin la e pa de pèdi m pèdi paske. Sa k fè sa? M gon ti pwoblèm memwa, dòk. Humm, pwoblèm memwa. Men ou konnen. Lè fèt ap di yon bagay kounya la m bliye l. Ou bliye l. Yè machin mwen, imajine w m pran machin mwen, m tonbe kriye, m di yo vòlè machin mwen. Paske lè m monte machin nan, tout chita m chita m ap kriye, m ap kriye, lè m gade mwen m pa wè volan machin nan. Se aprè m bliye sou bò e sou bò pasaje a m chita, m pa chita sou bò chofè a. Lè m chita sou bò pasaje a pou mwen m panse vòlè vòlè volan machin nan. Se lè m sonje, lè m gade m di oh m pa chita nan bon bò a, m chita nan move bò a. M gon pwoblèm memwa doktè. Pwoblèm memwa, ban mwen. Pa gen anyen m fè m sonje m doktè. Èske w konn etidye anpil? Oh doktè avoka m ye. Oh ok, avoka. Kounye a m ap Enben, nou pral trete w, pa fatige w. M pa janm sonje anyen non doktè. Pa fatige w. Ou wè yè pase, m pa sonje anyen nan sa ki pase. Pa fatige w, nou pral trete w kounye a. Ou pral vin fè menm ti bagay la. Ou wè lòt bò a gen 4 bwat. 4 bwat. Ou prale lòt bò a. Kote 4 bwat la ye? La oubyen la? La, la, la. Lòt bò a nèt la. Ou wè yo? Gen 23, 24, 25, 26. Ou wè nimewo 23 a? Ou pral dèyè do l, w ap pran bidon k dèyè nimewo 23 a. Wi. Bidon k dèyè nimewo 23. Ou mèt ale. Nimewo 23? Wi. Ah monchè dòk. Bon, yè dòk nimewo 23 se li menm ou te ban m bwè gaz la k manke touye m kounya ou voye m al pran bidon nimewo 23 ankò dòk. Ah, kounya w sonje ou trete. Ou wè sa, men doktè, e yè se nimewo 23 ou te ban m wi. Wi. Sa vle di w geri kounya. Paske w gen memwa w sonje yè m te ba w nimewo 23. W ap ban m 20 dola kounya paske w trete. Se sa k rele gerizon. Isit se konsa nou geri moun. Depi w vin la, se la pou la n geri w. W ap ban m 20 dola kounya. Paske m fè w sonje. Wi, ou sonje. E pa yè w te pran sa w di? Ou te pran gaz. Kiyès? Ou menm. Yè ou te pran gaz, pa vre? Wi, yè w ban m gaz nan nimewo 23. M pa pral bwè gaz la ankò jodi an. Vwala. Sa w fè m yè a bouch m ap pique. Enben, kounya w sonje. W ap ban m 20 dola. Sa di m gen memwa la? Wi, ou gen memwa. Mwen pa ka pran woulib sou nèg sa menm non mesye. W ap ban m 20 dola. Mèsi patnè m kontan wi le fèt ke w geri. Mèsi anpil. Ki nèg la? Eben, n ap yon pwochèn fwa ou ka toujou men envite kliyan w la n ap fè discount pou ou. Mwen pa mennen kliyan m la. Yon nèg ap pote yon spaghetti ap vòlè lajan moun. Bann vòlè. M ap fout tire kòb mwen nan men nou. Ay, sa fè yon lòt 20 dola n ap fè kòb sou yo. Yo renmen piyay twòp. Fè yo kite dènye mès. Doktè piyay! Bon bagay, ann ale. Bon mwen kisa la, mwen gentan gen kòb sekretè a pare. Mwen menm fòm fè kòb pòch. Se gade lèm te fèk kòmanse klinik sa mesye gade. Lè kon a nèg te mèg kounye a nèg kòmanse ap gra. Wi, rantre. Oh, kisa k pase? Dòk, se ou? Wi, se mwen wi, se mwen, se mwen, Doktè Piyay, Doktè Piyay, nou trè byen. Ah dòk, ou fè yon bon travay pou mwen dòktè. Sa k pase? Dòk, m pase yon mizè nan lari avan m rive la dòk, paske jan m di w lan doktè mwen nan lari an, m te gen yon ti chen nan men m k ap gide m, yo vòlè ti chen an nan men m nan lari an. Yo vòlè l? Yeah, m gen yon baton nan men mwen, m ap mache m pa. Pou di, doktè pou di se ou? Wi se mwen, se mwen, doktè Piyay. Ou konn vwa m. Se mwen, se mwen. Se ou vre doktè? Wi. M avèg, m pa wè. Oh, ou avèg? M pa konn si e gaz la ou te fè m bwè a. Lè m vin sonje gaz la, maten m leve, m avèg, m ap vin la, m di bon, kòm se ou k te ban m solisyon pou, ou te ban m solisyon pou gaz la, m la. Pou gou bouch la. Nan lari an doktè, yo vòlè chen nan menm bòt m vin la, m konnen ou kapab fè m wè. Men doktè, m pa wè, m pa konnen si se menm bagay la ou toujou ekri deyò a. Èske se menm bagay la ou toujou ekri? Paske èske si m Si m pa gen tretman nan men w, w ap ban m 100 dola, men si m gen tretman, m ap peye w 20 dola, pa vre? Wi, men. Ah, doktè te mèt te mande m 900 dola, m ap ba w li, wè m bezwen wè 100 dola la pa enterese m, doktè. Tande, sa fè m lapenn. Se vre deyò a make si w pa jwenn tretman, m ap ba w 100 dola, men si w jwenn tretman, w ap ban m 20 dola, men m se sèl doktè k pa ka trete avèg non, se sèl maladi nou pa ka trete wi. Sa byen fè m mal. Sa byen fè m mal. Maladi avèg pa gen tretman. Maladi avèg. Sa byen fè m mal. Tande m, tande m, tande m. Doktè, m arete sa, m pa ka. Wi, lè m rete, doktè. Vwala, se pa sèl mwen ki ka fè sa pou ou. Se tout kote w ale, maladi avèg pa ka trete. Ou resi fè 100 dola sa sou mwen. Ou konn sa m ap fè pou ou? M fè 100 dola? Wi, m ap ba w 100 dola. Tande? M fè 100 dola, doktè? Tande? Wi. M ap ba w 100 dola. Talè, doktè, sa vle di, ou p ap ka trete avèg mwen an, m fè 100 dola? Wi, m p ap ka trete l, m ap ba w 100 dola. Ah, ou resi pa ka trete yon maladi, doktè. Bondye fè m te avèg. Wi, m ap make sure. Ou resi pa ka trete yon maladi. Mwen ba w yon bèl biyè 100 dola, ok? Epi. Doktè, ou pral ban m 100 dola vre, doktè? Ou resi fè kòb sa. Ah, ou se yon bon doktè. M fè 100 dola sou ou, doktè. M sorry, tande. Ou pa bezwen pè, menm lè m sorry, gen legliz. Mackenson ka fè m wè si m al nan legliz pwofèt Kenbe 100 dola a tande pou yo pa pran l nan men w la. Ou ban m 100 dola doktè. Ou resi pa ka trete m fè 100 dola. M pa ka trete w. Bon bagay doktè si tout moun te ka avèg tou yo ta pran pran 100 dola nan men ou. Dakò. Doktè sa w fè la? A bon di e 100 dola ban m epi 5 dola ban m. Men w odasye twòp monchè. Enben vwala. Se sa k rele gerizon an wi. Ou geri kounya apa w wè son 5 dola l ye. Kisa? Apa w wè son 5 dola l ye kò te avèg. Sa pou yo fè a doktè sa mesye? Kounya w ap ban m 20 dola paske w trete. Ooh doktè. Apa w wè son 5 dola l ye te kò te avèg. Nèg sa sa pou yo fè a nèg sa mesye? Pou m ba w 20 dola doktè? Wi. Paske w trete. Èske w pa trete? Ou vle 20 dola? Wi. Ou pa di bon.